Bonjou, bonjou, bonswa fanmi mwen yo, kòman nou ye? Kòman aktivite yo? Nou espere ke tout bagay byen pou ou. Donk, sa nou pote pou ou jodi a, nou vin fè yon ti tripotay ansanm avè w, nou twouve ki ap trè trè enpòtan. Pa bliye ke nou se yon kanal inivèsèl. Nou la pou nou enfòme w, nou la pou nou fòme w de tout sa nou twouve ki enpòtan. Donk, sa nou pote pou ou maten an, donk, nou vin pale w de klasman mondyal de 10 peyi ki pi bèl nan mond lan. Donk, enfòmasyon sa yo soti 10 mas 2020 an la. Donk, selon etid, selon tout rechèch, donk, peyi sa yo soti nan tèt devan kòm peyi ki se 10 peyi ki pi bèl nan mond lan. Men, nou pap ba w 10 peyi a paske enfòmasyon yo, e nou pa vle pou videyo a vini twò long nan men nou. Donk, n ap ba ou 5 ladan yo, epi n ap vini avèk yon sizyèm, men pa fòseman se li menm ki an sizyèm pozisyon, men n ap vini avèk yon sizyèm kòm bonis pou ou. Donk, san ale pi lwen, ou menm ki poko abòne avèk kanal la, fè sa. Abòne ansanm avèk nou. Aktive siy notifikasyon, mete l sou tout lè gen yon videyo ki sòti. Epi, pa bliye like videyo yo. Donk, se trè enpòtan pou nou. Epi, kite nan kòmantè, daprè ou menm, ki peyi, si w pa satisfè de peyi sa yo ki nou pral ba w de premye a senkyèm, men n ap ba w yon bonis ki se sizyèm, men ki p ap yon peyi ki an sizyèm pozisyon. Donk, n ap jis ba w l kòm bonis. Donk, w ap konnen ki klasman, ki plas li tou nan 10 peyi sa yo ki klase kòm peyi ki pi bèl. Donk, kite kòmantè w, daprè ou menm, ki peyi ou t ap mete nan tèl plas, tèl plas, daprè ou menm, epi ki peyi tou, si se te ou, ou ta anvi viv ladan yo, nan peyi sa yo. Donk, kite nan kòmantè pou nou, se trè enpòtan. An nou fè ti bat bouch sa nan kòmantè ki trè enpòtan. Donk, nou pa p rete non, nou pral, n ap ba w klasman peyi yo. Donk, premye peyi a se Itali. Itali nou konnen se yon vrèman yon bèl peyi. E n ap wè, mwen mete tout enfòmasyon yo, men sou ki kritè ke yo klase l kòm peyi ki an setyèm pozisyon, e an premyè pozisyon, men tout kritè yo, e men klasman yo devan w, donk nou panse ke w ap satisfè de rechèch la. An dezyèm peyi, an dezyèm pozisyon nou gen peyi ki pi bèl lan se Nouvèl Zeland. Nouvèl Zeland, nou konnen kisa Nouvèl Zeland ye, se yon peyi an Ewòp ki vrèman bèl, ki vrèman tou avanse ekonomikman. Donk, se peyi sa a ki vini kòm dezyèm peyi ki pi bèl nan mond lan. An twazyèm pozisyon, nou genyen Wayòm Ini. Wayòm Ini, tout moun konnen l sou non li ki se Angletè, Angletè. Donk, men tout detay yo, se pa mwen menm k ap di l, men tout sa ki, sou tout sa ke yo baze pou yo mete li an twazyèm pozisyon. Donk, Angletè, Wayòm Ini, se peyi ki vini kòm klasman nou an, nan klasman nou an kòm peyi ki pi bèl, ki an twazyèm pozisyon. Lòt peyi nou genyen ki vini an katriyèm pozisyon se, an katriyèm pozisyon se Lagrès. Donk, Lagrès nou konnen se yon bèl, bèl peyi. Donk, ki se an Ewòp. Donk, se vrèman bèl, vrèman bèl peyi. Donk, anfen, n ap gade yon imaj la ke nou mete, e n ap gade tout detay ki fè Lagrès vini an katriyèm pozisyon. An senkyèm pozisyon, nou gen le Kanada. Donk, se youn nan peyi chouchou ayisyen. Donk, peyi sa a, li vini an senkyèm pozisyon. Li toujou kenbe menm plas li an 2020. Pozisyon an 2020 an la, donk, pa bliye m di nou klasman sa yo soti 10 mas 2020, donk Kanada toujou kenbe plas senkyèm pozisyon. Donk, san dout, Kanada ap fè anpil efò e nou konnen kisa Kanada reprezante nan mond lan. Peyi nou te vini kòm bonis pou jodi a, ki nan klasman 10 peyi yo, men. Tout moun ta kapab panse se li ki ta ka an premyè pozisyon, men se pa sa. Donk se Etazini. Etazini pran klas setyèm nan klasman 10 peyi sa yo ki pi bèl nan mond lan. Donk Etazini pran setyèm plas la. Donk nou vini avè l pou ou kòm bonis. Donk li an sizyèm pozisyon nan klasman paske se 5 peyi nou t ap ba ou. Men Etazini, nou mete l kòm bonis ki vini an setyèm pozisyon nan klasman 10 peyi ki pi bèl nan mond lan. Donk nou vini avèk Etazini pou ou paske Etazini se chouchou pèp ayisyen. Donk, si w p ap viv Etazini, ou p ap viv Kanada, epi an twazyèm pozisyon, lontan, lontan bagay yo pa t konsa, men pou kounye a, Lafrans, ou p ap viv nan 3 peyi sa yo, donk, pou Ayisyen, ou p ap viv nan peyi. Donk, sa s on ti pale anpil, paske m te di s on ti tripotay m pote pou nou. Pa bliye abòne avèk kanal la, aktive notifikasyon yo, epi like videyo nou yo. Donk, pa bliye toujou mete l sou tout lè w ap abòne ansanm avè nou. Donk, nou rete avè w, n ap vini pou yon lòt videyo ki pi bèl, nou panse ki ap fè w plezi anpil.